Love pou mwen, twòp pou mwen. Se lanmè! Kòman nou ye fanatik yo, kòman nou ye, kòman nou ye, men baz la tèt komedyen. Ya e tèt komedyen li ye tonton, ou konnen depi nap fè gwo bagay nou fè gwo bagay. Plek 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 plek, nou nan kay la papa. So anvan videyo a kòmanse, m gen kèk bagay pou m di, gen kèk moun ki toujou ap byen pase, kap voye nou moute, kap pataje videyo a, m vle di nou mèsi, ni tou subscriber yo, e tankou fanmi li ye pou nou, san nou nou pa tap ka la. So map di tout moun, tout moun, ki se Saël, Maliki, ka whatever moun ki pataje videyo a, men m konnen nou gen fanatik, nap toujou ka pataje, whatever moun ki pataje nap di w mèsi. So gen sipriz kap vin pou nou just tann, tann, tann. Pa gen pou di? Gen bagay kap vini wi papa. Ret branche tande, epi baw. Baw nap rive sou yo. E se 1 2 3. 1 2 3 tèt komedyen. Kèt, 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 fò m wè Djoudjou Boy jodi a menn. M pa rete, m pa ka rete m pa wè misye non menn. Depi lontan m pa tande misye, fò m wè misye menn. Oh yo, patnè pa m sa k gen la? Gad on nèg m pa wè byen lontan menn, sa k gen la? Gade misye k ap pull up. Sa k gen la menm atis? M pa tande w menm non, m konnen nèg poze menn. La, m poze, m poze. Nèg ap fè chawa, m pa tande w menm non, sa k gen la? La, m poze. Gade misye fre mesye. Gade fresh sou misye, Jordan avè ba. Ah, monchè, ou konnen yon bagay konsa, li bon, e ou mwen k fè la, gade tèt ou. Ah, ki bon menn. Ou genlè pa janm kite tèt pentad sa toujou. Ah, kote sa, monchè? M poze, ou konnen. Ah, ben, ou konnen. Monchè, m t ap fè la, m t ap pran ti van, papa. Ah, mwen menm lakay ou m sot la, gen twòp, twòp, twòp strès, menn. M ap fon ti mache, menn. Ou pa egare non, menn. Enben, sa l ye. Ok, ann nou fè wout la, non. Ah, mwen menm, mwen m p ap fè wout la, non, paske gon bagay m pral dèyè, m ap tou travèse la. Ok, ok, bon m tou, bon m tou ale. Ok, menn, respè, respè. Yeah. Ok. Lapli poko fin tonbe. Gade jan kò tou mouye. Janm ou ap tranble, poko menm kòmanse. Ou gade m nan je, ou di cheri fò n kontinye. Oh yo, King John, sa k gen la? Yo, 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 yo. Gadon nèg, genlè e akwaz mwen m ap fè, talè m sot wè Djoudjou. Nan kounye a m vini, sa k gen la baz? Ah, ou konnen men nèg poze men. Ah, m pa wè w menm, w ap jere frechè a menm. Ah, kote sa? Ah, gade monchè. Apre. Apre? Apre. Ah, sa k sou la, ou pa ka di apre monchè. Li pa ka apre menm. Kòb taks sa tonbe sou ou, sa k fè w resi fre konsa? Ki bò? Ah. M konnen rad nan jaden w te konn mete. Ola, ou soti pou blaze m? Ah non monchè, e blag nan. M kwè se pat Fonfon te gen, kòman fè gen sandal sa menm? Ah, kounya mwen Nike nan pye w, ou bliye si sa pat ban. Eben sa, eben ou konnen, nèg sot andeyò bat ti nèg ap vanse, fò nou vanse tou. Ah. Men ou menm genlè menm lè w sot andeyò toujou e pwòp la menm. M la toujou, m la toujou, m poko ale. Malgre pye a fon ti blanch, m poko ale. Eben, so, M al jere Djoudjou la, e men, nou pa wè misye? Ah, m fèk sot wè misye. Tande sa fè m te di w e pa a tout nèg m ap rankontre la. M fèk sot wè misye la, e men. Ah, eben ann ale non men. N a wè men, m pral tcheke misye. Ah, pa gen pwoblèm baz. Se bèl grenn mango. Gade bit dat maye gare sa non mesye. Yo, patizan pa m. Oh, oh, sa k gen la? Ah, gade yon nèg mesye. Pase, pase, non, pase, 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 pase. Ah, ou konprann. Gade yon nèg. Gade yon nèg, gade yon nèg. Ah. Fè lontan m pa wè w. Ah, non, vòlè ban nou mesye. Ah, mesye Zotobre, m gen lontan m pa janm wè w. Kote w kache nan vil la, papa? Ah, konn m ka poze w yon kesyon, bòs la? Non, ki kesyon li ye la? Ou mèt pale. Ah, sa k fè depi dat m konnen w tchas pa janm ka dwat? Ah, monchè, ou konnen frè m, m pa konnen non. Se konsa m fèt wi, bòs mwen. konnen sa k pou mwen ye, m rale chèz mwen sou bòs la. Ou pa egare non. Poze mande chèz. Wi. Sa k tonbe menm, sa k tonbe, sa k cho? Ou konnen nèg la, nou poze, nou poze, ou konnen. N ap jere bagay jan n kapab. Ah, ou konnen, m kontan wè w, men sa w konnen m vin esplike w la. Ou konnen te gen yon patnè ki te fè yon kou sou mwen menm avèk King Gino. Kiyès sa? Ki patnè sa? Yon patnè m tande ki rele Piti Rich. Misye pa t mal, misye pa t mal. Men, sa k pase misye, m tande misye kite zòn nan. Kounye a m tande se yon lòt patnè ki vini, m tande yon vye rastaman ki rele Zoboy menm. Sa w di m la? A men. Bon, poze mande ranje chèz. Talè. Misye gentan fè kou sou 2 nèg wi menn. Sa w di m la? Ah pawòl serye menn. Monchè, misye pa ka vin nan zòn nan la pou misye vin fè kou sou nou la monchè. Bagay sa la pyès non papa. Oh oh. Ah ou konnen. Ni tou sa w konnen la menn. E m gon kote m t ap pase la, e pase m pase devan kay ou, wè m te pase, m te deside m pase salye w, so nèg la lage chay menn. Ok. Ok. Poze. Ya anfòm, anfòm. Epi, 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 epi. Ou konnen. Fè chèz la pi dwat pwochèn fwa. Pa gen pwoblèm, ok rasta. On nèg mesye, depi dat m konn nèg la, chèz li pa janm ka dwat. Vye kòt li bay yo. Zoboy li ye, èske fè vin nan zòn nan. A yon ti mayo m gen la monchè. M pral nan men yon patnè. An gen yon ti jan sal. Pantalon sa menm, nèg sa yo. Kote w jwenn ak bagay sa yo? Bagay tou blanchi. Ah, ou konn. Kale. La dòmi, misye ap dòmi la. La dòmi, la dòmi. Zoboy pral fè kou. Oh! Gad jan misye fè m sezi mesye. Yo, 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 yo. Sa k pase, sa k pase bòs la? Poze men, poze men. Oh, e pa ti sote ou fè m sote la non. Gad dòmi nan je misye. Yo, met granmoun sou ou, met granmoun sou ou. Ah, monchè, men, yo, ou konnen men, nèg fatige men. Ah, kòm ou wè m leve w konsa, w pa konn kiyès mwen ye. Mwen se yon nèg ki vin nan zòn nan. Mwen rete anba isi a, pa twò lwen la. M sezi wi. Premye fwa m wè w nan zòn nan la wi. Ah, m wè w ap tcheke yon bèl ti siks la. Ah, w ap trip sou mwen kounye a? Ebyen frè m, ou mèt tire je w sou li wi frè m, paske sa w wè la. Bagay tou pa bon. Oh oh, tou pa bon, ou genlè pa wè. Ou genlè pa wè sa k nan men m la. Se lajan wi k la frè m. Ou genlè pa wè nouvo teknoloji bon bagay, ou genlè pa wè. Nouvo teknoloji? Wi. Gèt mari. Yo, so. Zobòy li ye, respekte. Oh! Gade yon tenten mesye! Gade sa misye fè menm! Oh! Ah, genlè se de nèg sa yo t ap pale m nan zòn nan. M pa t janm konn sa non. Gad sa k rive m mesye. Oh! M sezi menn. M sezi non. M sezi. M poko janm sezi konsa. Oh! M pa ka pale. Kèt, kèt, kèt. Oh, pandan m ap di sa, m pa bliye yon bagay lakay Djoudjou Boy. Fò m tounen. Fò m tounen. Paske bagay sa, m pa ka kite l. Paske lakay misye plen rat. M kite l, y ap manje l. Fò m tounen. Fò m tounen. Oh, la gen bèl kote. Gade. Ti mango, ti mango Rosalie ankò. Gade, gade, men gwosè l, tankou gwosè m wi. Bon, lè l gwosè m menm, se pwoblèm. Gade mango, gade mango. Bon, mwen menm m pa bay sa yon mwa pou mwen ap ye. Paske m konn toujou wè la, li pa nan rans mwen pou mwen ap ye. Gade, gade mango. Bon, m ale fè vit, papa. Jezi. Gade bèl lakou, bèl bagay, mango. Mwen k ap jere tout. E m poste dèyè sa misye a. Oh! Gade nèg mwen an Djidji, e pa estati tounen kounya. Ou pa jwenn mache pou sote pito. E pa estati nèg mwen an tounen. Tankou se rat yo kenbe nan pèlen. E pa estati tounen kounya papa. Sa k gen la? Gade, gade koze, gade koze, sa k gen la menm? Oh. Oh. A chita monchè, chita, pa gen dlo lakay, chita. Oh, oh. Dlo bathroom nou bwè. Son sèl sezisman li. Ki sezisman li la? M pa ka pale. Oh. Gade la. Kou yo sot fè sou mwen la wi menn. Kiyès ki fè kou sa sou ou menm? Ah monchè, on ti patnè ki nan zòn nan. Bon m pa konn misye, misye m tande misye, m pa rekonèt misye, misye di m on pakèt bagay. Kòman misye rele menm? Bon, m pa konnen. M pa konn misye byen frè m. Misye annik just parèt, m t ap fè on ti dòmi, m pantan. Kounye la, kòm mwen m se on moun pa move moun, kòm m wè misye vin kote m la, ou konprann, mwen m panse kèk pwoblèm li genyen. Kounye la, se lè misye parèt bò kote m nan la, misye ap di m, oh, m pa konn kiyès li ye, l ap di m de seri de bagay. M chita, m ap pale a misye. Kounye la, misye ap di m konsa, li pa rekonèt li, bagay sa yo, misye ap di m on pakèt bagay, misye pa moun zòn nan genlè. Kounye la, ou konnen mwen, m pa on move moun. Ou konprann? Se vini la, bagay sa yo, m konn m tankou yon bon moun. Kounye a misye chita, bagay sa yo, l ap di m, kounye a misye di, oh, m ap byen jere yon 6. Kounye a la. Kòman w ap byen jere a sak 6 la menm? iPhone 6S la. Ale tete, nèg sa yo toujou gen mo nan lari a. Kounye a la, mwen k ap di konsa, iPhone 6. Ba, kounye a la, misye ki di a, misye a e di jan misye pale a, e kòmsi yon kana m gen nan men m. Misye pa konnen tout kòb. Epi nèg la gen dwa pa menm gon Digicel nan men l menm. Ah, monchè men. Kounye a la, sa w konnen k pase. Kounye a pandan m ap di misye, oh, oh, ou wè ti telefòn ki nan men m la, pandan m ap fè ti djòlè m. M ap di misye, lajan m depanse nan telefòn nan, kareman menn. Kounye a la, lè m gade, m wè misye fè kou sou mwen, l pran telefòn nan frè m. Misye lè l disparèt sou mwen, lè l ale sou mwen, kouri a telefòn nan m pa wè non menn. Kisa w di? Oh oh, sa w tande a frè m? Ey, leve, ann al dèyè misye. Mwen menm, jodi a, m ap menmen, kenbe sa nan men w. Jodi a m ap konn kiyès ki misye a. Mwen menm Kendjino, ou konnen nou pa nan rans. Fanmi sa pa nan rans. Ah non, n ap jwenn misye kanmenm. Yo, devan! Ok. Devan! Devan! Mwen menm m pral konnen kiyès ki misye a. Devan, devan! Mache rapid! M pral konn kiyès ki mwen menm. Mwen jodi a.